Mesye, m konnen nou bezwen kòb vrèman vre, men poze sann nou. Epi li voye yon 10 000 dola ba nou. 10 000 dola ameriken ou ayisyen? Ayisyen monchè, ki 10 000 dola ameriken. Ayisyen, li voye 10 000 dola ba nou, epi nou menm sa n genyen, nou menm nou jere tèt nou, nou menm tout sa nou te toujou kal. Ou konprann? Men misye vin wè li menm, li vin wè enterè l. Jan pou l ta ye nan zòn nan, li p ap ka konsa. Ou konprann? Li dèyè pou l detwi nou. Ou konprann? Men nou menm nou leve kanpe, nou di non. Sa p ap pase konsa. Ou konprann? Men nou ta plis sou rezo sosyo yo. Mezanmi kòman nou ye? Yon lòt fwa ankò, vwa Ti Makak pran lari, nou konnen bandi pa gen sekrè. Avan Ti Makak mouri, misye voye pale ansanm avèk bòs li. Ann tande ansanm avèk mwen bandi Ti Makak ki t ap pale avèk bòs li, men sa t byen regrèt mwen, Ti Makak pa site non bòs li a. Ann tande ansanm avèk mwen kòman makak la t ap pale ak mèt li. Bòs la, se kounya m wè si ou pa t bezwen m vrèman. Si lè w te bezwen itilize m, se lè sa ou te bezwen m. Depi m pran bal la, ou pa janm rele nan telefòn pou konn kijan m ye. Ou just lage m pou kò m. Ou gen chans, m pa kwè jan m ap soufri la. M pa kwè m ap kanpe. M pa kwè m ap kanpe ankò. Paske tout sa doktè yo fè, anyen pa ka pase. Paske bal la gentan rive twò fon. Yo pa ka fè anyen pou mwen. Se kounya m ap wè jan kèk moun konn ap pale. Yo t ap di se nou menm ankò k ap touye nou. Ebyen se la m wè. Se la m wè. Se lè nou bezwen nou sèlman lè nou bezwen fè kidnaping pou nou. Al Oh my God, m pa ka pale non mesye, mesye m pa ka pale non mesye. Mesye m pa ka pale non mesye. Mesye m pa ka pale non mesye. Mesye, wè sa nèg yo ap fè a, sa nèg yo ap fè a pa bon non mesye, mesye nou wè, nou wè si m ta mouri jodi a la. Si m ta mouri jodi a la mesye. Nou menm ki gen zam nan men nou mesye fò. Woy, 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 woy. Nou menm ki gen zam nan men nou mesye. Bay zam nan yon lòt direksyon non mesye. Paske nèg sa yo pa bezwen nou vre. Jan de moun sa yo pa bezwen nou vre. Mesye, m ap konseye nou, m ap konseye nou mesye bay zam yo, zam ki nan men nou yon lòt direksyon. Wi, bòs la m ap retounen sou ou. M konnen fò w jwenn voice la kanmenm. Ayiti pou kite. A granmoun gon bagay mwen gade yon koze. Ayiti pou kite bòs la. M te ta mouri jodi a la menm. Men m konnen nèg ki dèyè m yo ap jwenn ansanm avè w kanmenm. Paske mwen m pa gen ti figi dèyè dèyè m, m pa gen ti sousou dèyè m. Bòs la, humm, mèsi. Mèsi pou tout sa w fè m. Mèsi pou tout sa w fè m. Mwen m pa site non w. Pou yon sèl rezon ki fè m pa site non w. Pou yon sèl rezon ki fè m pa site non w. Oy, oh my, oh Bondye. Pou yon sèl rezon ki fè m pa site non w. Men m konnen. Toutotan ou Ayiti toujou nèg pa m yo ap jwenn ou. Nèg pa m yo ap jwenn ou. Mesye, mesye. Mesye, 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 m ap mouri, mesye. Mesye, m ap mouri, mesye. Zo, zo, m pa kwè m ap viv ankò, non. Zo, m pa kwè m ap viv ankò, non. M ap mouri, wi. M ap mouri, zo, m pa kwè m ap viv ankò, non. Mesye, m ap redi nou sa ankò, mesye. M pa konn si m rete jou toujou paske m santi bal la se pi fon l ap antre. M santi bal la ap antre pi fon mesye. M pa konn si m rete jou toujou. Men mesye, bal, an nou bay zam nan yon lòt direksyon non mesye. An nou vire l kont moun sa yo non mesye. Kèt, m pa kapab ankò, m pa kapab ankò, m pa kapab ankò mesye.